Kòman sou ban mwen yo? Ou menm avèk Aselwa. Aselwa deja revoke isi a. Aselwa ki nan sou mwen. Aselwa ki nan sou mwen. W ap ban m rad mwen, ou vini m ap revoke Aselwa wi. Paske nou pran rad mwen, nou fè konbinezon, ou rèd m renmen anpil wi. Kounya ou nan lari, sa k pran w la? Sa k pran m la, sa k pran m la, e rad mwen o. Sa fè pa t mwen te sou volan. E sa w ta fè si w te sou volan? M t ap pase sou ou wi. Ou t ap pase sou mwen? O, ou t ap pase sou mwen? Bon, ou pa wont, gad nan ki eta w ye, kote, men sa. Mwen konsa m t al bat ou vit deja. Rad mwen m bezwen, rad mwen, rad pa m pèsonèl. E Matyas, tout rad sa yo m gentan jete yo. Ou jete yo? Wi. An, ou pran mwen jete yo, rad m al nan jèn wi. Epi sa yo pa t rad, ou te rele yo rad, m te fatige w avè yo. Ou te fatige w avè yo? Wi. Ou plen rad, Matyas, anndan. Non, m pa bezwen lòt, m pa janmen pa met lòt rad. Non, Matyas, ou plen rad, m achte yon pakèt chemiz. Sa se rad chans mwen, rad chans mwen. Men yo pa la ankò non. Bon, mèt tout deja degaje w pou mache jan w ye a. M pa janmen m pa met lòt rad, jamè. Matyas, ann antre. Non, non, non. Matyas, ann antre al met rad sou ou. Non, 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 jamè m pa met lòt rad. Si m ba w yon ti kòb. Yon ti kòb, ti kòb, konbyen kòb ou ban mwen? Yon 500 goud. 500 goud. Men, gade sa w tou, e de rad m pa t janm twò abitye avè yo non. Ou ta di vle m chanje yon rad, ou ta di m chanje yon rad. Men, poukisa ou te fè tout dram sa a la, rete toutouni nan lari, fè tout bagay sa yo? Non, m te bezwen ou vin mete chwazi rad mwen menm. Ah, m renmen lè w chwazi rad mwen. Ou te ka annik di sa, Matyas. Men, ou pa ka met 50 dola sou kòb la, paske mwen, m pral lwen nan jèn a jòj. Nan jèn? Epi tou menm ou t ap touye mwen menm sou machin nan. Pale l wi. Sa fè e pa t mwen menm. Non, non, fò pale l wi. Ou konnen mwen m pa. Matyas! Presyon m t ap bay lanmò wi. Louvri a machin nan pou mwen. M ap pran w. Ay.